poze twòp kesyon. Non, fòk mwen konnen. Konsa li ye wi, fò l konn tout ti bagay, tout ti detay, fò l di tout bagay. Ah cheri, poukisa? Cheri, m pral kote yon moun men m ap gentan di w, kounye a nou p ap ka pale, ok? Men pa anyen dwòl, sa w ap panse a se pa sa l ye ditou. Se jis yon zanmi. Ok. Men kò w kontan pral rankontre a zanmi sa. Bon, nou gen lontan nou pa wè. Epi anplis, epi anplis, e pa bliye kite kle a nan men frè w pou mwen oubyen wa mete l kenpòt kote. Kay pou ou, al nan frijidè a, wa ofri mesye a sa l vle. M gen plizyè kalite bwason. M konn sa Diva. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò, n ap pale. Dakò. Sa va. Cheri, e zanmi m nan m te konn ap pale w de li a. Konsa nou pale anpil. Ou konnen fi. Ou fouye twòp zòn nan kay la wi cheri. Non, fòk mwen konnen, lè m vin la li fouye m tonbe. Ah bon? Ki bagay konsa l mande w? Non, ou konnen. N ap pale kòman w viv ansanm avè m. Ou pa fin di mwen tout bagay sa yo. Non, m fè l konfyans. M pa kwè gen bagay ou di l non menm. So, m pa kwè gon bagay m kache. M di l tout bagay. Ou te di l mwen t ap vin la? Non, m pa t di sa. Mwen menm m kontan wè w cheri. Mwen menm tou. Fò w bò kote m se toujou yon moman espesyal pou mwen. Anplis jodi a se anivèsè w, so m swete ou wè plizyè lòt ane konsa ankò cheri. M te lakay la la pale anpil wi. Sa w di m la? Wi. Ah ou pa fè yon jan pou fè l dòmi bagay sa yo. Ou bliye kiyès ou gen nan men w lan? Ou bliye Christelle? Pa di m se menm sa w panse w fè l. Li tèlman renmen bwè l tou. Li ka bwè l sou. Kòman w fè konn sa? Ah bon. M ba li l nan yon ti ji cheri. Patnè m li ye. M pa menm fin, sanble sant lan l pran l dòmi. Antouka cheri. Oh chérie. Sa va chérie? Fatige m ye. Oh hey! Koman fè w pran fatig sa yo? Ou gen bagay nan men w. Ah. Non, ou gen bagay chérie. Chérie la de, oh chérie! Sa w fè m la pou w di chérie la de. Nou pral pati yon twazyèm pase la ankò chérie. Ankò? Ben w ap di. M pa di w sa 5 m dèyè non. Sa w pale ou menm? Antoulèka. Kote m pral tounen a lòt, m pral tounen a lòt yo, a lòt 3 yo. Ah chérie, ou ka kite m, m fatige wi. Antoulèka, m felisite w wi. E m ap di w men apeti epi m ap pran. Men chérie, ou konnen. Ou konnen fò. Si lè w rive lakay ou, yo mande w regleman ankò la ou p ap kapab. Men sa fè fò m kite w. Mwen di a m te fatige, zanmi m te okipe, m t ap ede l. An ba l pawòl, ou konnen. Cheri, ou gen pawòl ou menm. Oh, cheri, sa n ap fè kounye a? Nou pral leve. Wi bbe, konnen nou pa ka rete. Dòmi toujou wi. Ou pa konn kiyès ki Christelle. M bezwen sòti sòti m al nan afè m avèk Dave ap vin di oh cheri pa rete non paske sinon Ooh bwavo wap konn kiyès ki rele Christelle kounya w wè la m pral moute m kouche dèyè w la pou m di m te vin byen bonè wè menm kado a l pa gen tan pou l rete sou kabann nan eskize m papa dèyè maten lè l leve map di w cheri m te vin bonè map pran pòz m pi fatige pase l cheri m te vin bonè wi m wè w tap dòmi m pat vle leve w dòmi. M kouche konsa. Fò n planifye yon mouvman pwogram wi apa. Nou dwe pa gon planifye yon pwogram depi lontan sa monchè menn toutan ou di m n ap prepare yon pwogram Non monchè n ap n ap jere sa monchè n ap fè n ap jere mouvman afè pwogram nan monchè. Yo menn ou konnen m gen yon bon patnè m menn. Misye ap fè jalou, l ap fè jalou, li di ke, oswa, l panse ke m a madanm ni, kòmsi kon yon bagay ke m a madanm ni, man. Nèg sa yo, man, kòman yo ye konsa, man? Bon, nèg a patnè w l ap fè jalouzi, man. Imajine w, man. Jalouzi fou nèg sa yo ap fè, man. Yo, se pa bon bagay, man, fò w bay misye kou, man. Ou konnen m la. Mwen m ba sa yo, frè m, depi w bezwen yo vre, man. Mwen m ap frape l nan tèt yo. Depi nèg la wè jalouzi fou l ap fè, l ap fè kaka. M ap manje l nan men l. Men se sa l ye, man. M panse nou ka jere sa nan yon fason, man. Sa w panse? Baz, anben, montre ou montre m fi w ap ban m nimewo l oubyen kòman w ap mennen m lakay li? E, sèlman sonje m di w misye jalou anpil, man. Yo, ki tenten w ap di la, man? Nou konnen nou gen nèg nou respekte isi, man. Epi sa n ap fè, man? Sa n ap fè? Yo, pandan m la, fò m ap veye tou madanm mwen, yon mòd l ap pase, l ap gade kote m ye, mwen m pa konprann li, man. Yo, baz. Ou fè yon tenten dènyèman m pa renmen ou rive lakay la ou pede ap pale san fil menn tankou se yon radyo k pèdi fil menn. Ou konnen mwen renmen bwè ti wonm, renmen bwè ti byè m bagay sa yo. Baz, m ap jere w, m pale w, m ap jere w, e lajan m bay la k fè m pa jere w la menm. Baz, ou wè kounye a si w fè sa mwen, m ap jere w. M ap jere w. Ou konnen m renmen bouch mwen. Baz, ann ale, ann ale, w ap fè tan la, ann ale. Ann fè sa, paske lè w gade m ka menm pase nan zòn nan tou, m tou. Ann ale monchè. N ap swiv, n ap gade, n ap lite epi tou. Mwen menm tou m te nan zòn nan, m di kanmenm, m pase m ap rive wè, m pa wè pi nan se lè m di w prale. Bon, m pa regrèt non, m pa regrèt pou m vin la non, m wè yon bèl moun. Se san m gen bèl zanmi. Ou konnen, n ap rele sou kò a, gras Bondye, nou pa malad. Bon, se enpòtan, paske Sonsonn di m li gon bèl zanmi nan zòn la, m di m pa ka pa rekonèt li. Konnen Sonsonn djòlè tou, m pa panse m t ap bay manti. Bon, m pa konnen. Sa e sa li pran. Bon, si w zanmi Sonsonn, w ap konnen si l bay manti oubyen li pa bay manti, m pa konn depi kilè nou byen tou. Non, nou gen dwa zanmi, nou pa bay manti, ou pa janm konnen. Men, kòm e zanmi Grèg li ye, yo gen dwa menm moun yo tou. M pa ta swete sa. Pandan n ap pale de Grèg la, Grèg sa li k prezidan bò isi a? Toujou tou n ap pale de Grèg la. Monchè. Sa, se kiyès ki Grèg la? N ap pale de Grèg, Grèg, Grèg. Ah bon, mwen ta di ann kite, ann kite sa la. W ap bay vag pou l pa fè zen. Pou l pa fè zen, pou l pa fè sa. Ann kite sa la. Okontrè, bon, m panse Nan moman la l tèlman fè chalè, bon isi a fè chalè anpil wi. Chalè a di, vrèman di. Ou te sou yon lari la ou t al enjoy ou, bagay sa yo? No, nan yon ti sinema m te soti ansanm avèk Grèg epi pandan n ap tounen li pa pòte l trè byen, m di l li ka ale epi mwen m ap rive la. Tout okontrè mwen byen sezi, mwen kontre nan yon kap. Eskize m wi, bon, m ap rive. Ou prale wi? M ap rive nan douch mwen. M ap rive. Ah ok, lè ou ka fè sa. Bon, jan ke nou Zola la, m di w m pa regrèt m wè w non, m ta swete rewè w ankò, m pa konn si se fòk se Sonsonn ki mennen m wè w ankò. M pa konn. Ou pa t ap renmen rewè m ankò? Non, si w se zanmi Sonsonn sa pa yon pwoblèm pou m rewè w, quel rapport? Bon, m panse l gen dwa difisil, Sonsonn nan se yon nèg ki tèlman pale tou. M gen dwa pa dakò pou l konnen si m wè w n ap rewè ankò. M panse gon mwayen ki pi fasil pou n fè sa, ou just ban m nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn mwen, li pa osi fasil non. Cheri a tèlman danjere. Ban m di w, pwoblèm sa yo nou ka jere yo. Si se pwoblèm moun ki ka ba w pwoblèm pou m pale ansanm avè w. W ap just di m kilè m ka ekri w, kilè m ka rele w, n ap jere sa. Non, li p ap bon pou mwen, li p ap bon pou mwen. Tout okontrè, Sonsonn te vin la ansanm avè l yon lè, e pa ti deplozay li pa fè la. M ap jere sa. Mwen annik sèlman ban m nimewo w m ap jere sa. Non, m p ap kapab. Poukisa w pè? M p ap kapab. Ou pa fè m konfyans ke m ka jere sa? Non, m p ap kapab, paske m vle sove fwaye m, m pa vle nan kont ansanm avèk cheri a. Bon, m konprann wi, men m pa kwè si w gen yon zanmi tou se yon pwoblèm l oblije. Li pa yon pwoblèm, men epi m fèk konèt ou, m pa vrèman konn anpil de ou. M panse se yon premye fwa pou ou ta rekonèt mwen. Dayè se zanmi Sonsonn ye, Sonsonn se zanmi w, m pa kwè Sonsonn ka gen move zanmi. Si l te gen move zanmi w t ap konnen. M pa konnen, petèt yon lòt fwa, men pou le moman m p ap ka bay li. Yo, devan pasan, tout bagay. Jay, man, di m non. Tout bagay ok, man, nou la nan fòm, man. Bon, m kontan konèt zanmi w lan, m wè se yon moun ki trè saj, trè edike. Non, non, sa e sa nèt, sa nèt. E sa nèt, wi, an pasan, monchè. E mwen, m vle ale, wi, nèg. Ah. Ou mande bonè, wi, sa gen menm. M vle ale, bon, m pa konn. M pa konn pou ou menm, man. Yo, man, si w vle ale, nou prale, men, men. Ah, monchè, mete m alèz, men, si nou vle n ale. Si w vle n prale, n prale, men, si w te wè w ankò, jan w wè m te di w la, bon. Ebyen, ok, m te kontan wè nou. Mwen menm, plis ke kontan, paske se pa pou dat nou pa wè epi tou. Sa fè m plezi, mèsi. M panse yon lòt fwa n ap rewè ankò. Yeah. Misye pa vle rete, mwen m oblije ale, m te kontan wè w Sofia. M swete rewè w ankò. Dakò. Pa gen pwoblèm non. Yon lòt fwa wi, Sofia. Ebyen ok. Non, pran m pa bon, bon, ban m jòb ka men, ou p ap ka mete nou deyò paske. Non, m p ap ka mete nou deyò, fè pridan nan lari a, m deyò lontan, m pral repoze, m fatige. Dakò, mèsi ou menm tou wi. Dakò. Oh, Anfòm patwon. Anfòm m ap tann ou la menm. Yeah, pa gen pwoblèm non men. Ou pa sipoze ap gade m. Ou sa menm poukisa ou gade m? Bon, pa menm ou ye. Sa w sot fè anlè a la menm? Pa menm ou ye, m pa ka vin lakay ou menm. Premye fwa m mennen w la menm, epi w gentan ateri de fwa. M pa ka vin lakay ou menm, pa menm ou ye frè mwen. Lè w te di m ou t ap pran kle a, men w te pran kle a vre? Bon men, wè menm salye w a salye m menm, menm machin w. Kòman ou te vle pou m te salye w la? Menm, kòman w fè ye konsa menm? Pa sipoze konsa menm. M pa di w menm a 1 pousan m pa fè w konfyans? Menm a 1 pousan ou pa fè m konfyans, frè m ou ye menn, depi m piti m ansanm avèk ou, ou pa fè m konfyans menn. M pa konprann ou non menn. Ah ou p ap chanje non menn. Ou dwòl menn. Ou chanje tanperaman w menn. Menm a madanm ou tout nan fason sa menn. Poukisa w konsa Rosette? Kounye a ou pa benyen di m valè minit ou te ka fè a. Men bon e lakay pa, lakay mennaj patnè m ye menn. Kouman la, sa k envite w? Ki moun ki envite w la? Bon, baz mwen, ann kite sa, ann kite sa. Epi w ap vini ou pa menm avize m. Ann kite sa, sa k regle Rosette? Kòman sa ye? Pa fè m bagay konsa ankò. Ah monchè patnè m ou ye monchè. Frè m ou menm. Di m non sa k regle. Monchè ou mèt ale, n ap gentan pale. Ou mèt ale. Ou pa ta kite m konsa. Non ou mèt ale, n ap pale. Ou mèt ale. Yo, ou pa sipoze konsa non brother. Non, n ap gentan pale, ou mèt ale. Ya, man, ya, ya, pa gen pwoblèm. M retire bagay sa yo sou mwen paske depi maten m sòti la m fatige, m fatige, m pral fè yon bon dòmi la. Cheri epa w tounen? Sa w genyen? Poukisa w fache konsa boo? Pale ansanm avè m non. Ey, kanpe w!